te gen yon pwoblèm viza. Ok? Mwen menm pèsonèlman, ni viza touris, mwen pa bliye mwen son Ayisyen avèk yon paspò Ayisyen. So, il arrive que viza m fini, viza ameriken an, viza touris mwen, avèk viza travay mwen, fini an menm tan. So, viza touris la, se avè l ke mwen pati, m al vwayaje, m travèse nan lòt peyi, etc. Men viza travay Etazini an, se li menm ki pèmèt ke djaz la al travay Ozetazini nòmalman. Donk sa k vin rive se ke tou lè 2 viza, alò viza djaz la, viza travay la fini, e viza touris mwen fini. So sa k vin rive guys, imajine nou ke mwen kite djaz la an Ayiti, n ap fè preparasyon pou 23 desanm nan, mwen pati, anbasad an Ayiti fèmen, m al renouvle viza m Barbad. Paske se la m te jwenn yon randevou ki pi pre pou mwen te renouvle viza m. Efektivman, m ale Barbad. A mon grand étonnement, mwen fè yon mwa e yon semèn konsa. Yon mwa ak yon semèn Barbad. Yo pa janm ban m paspò a. Donk finalman, sa m fè, m di bon, ok, m pa gen viza, but ban m paspò m pou m antre nan peyi m, paske m imajine nou, mwen Barbad, m ap peye Airbnb, m ap peye manje, m ap peye taksi, etc. pandan yon mwa e kèk. So m di yo, guys, ban m paspò m, m ap antre nan peyi m. Efektivman, yo ban m paspò a, mwen di lè yo pare pou yo ban m viza a, y a rele m. Timoun, mwen ateri apre yon mwa e kèlke, yon mwa, yon semèn, m ateri an Ayiti petèt nan vandredi. Nan lendi, yo rele m pou yo di m, mwen resevwa yon email ki di m viza pare, mwen pap ka voye paspò a, se mwen k pou tounen ankò apre yon mwa, yon semèn. Pa gen pwoblèm timoun, mwen pase yon mizè ekstwòdinè. Dayè pou m rive Barbad, se te tout yon istwa paske pa bliye m pa gen viza ameriken, viza ameriken m ekspire, so m oblije pase pa, m fè Ayiti, Ayiti, Antigua, Antigua, Sen Marten, Sen Marten, m dòmi Sen Marten, lelandemen m ale Tòtola, apre sa m fè Trinidad and Tobago, apre Trinidad and Tobago, m antre Barbad finalman a 1 è di maten. Pa gen pwoblèm. M rive nan anbasad la, m pran paspò m, alò m bay paspò m, yo di m y ap ban m paspò a menm moman, mwen pran paspò a. Pandan m ap kite anbasad la epi m tande Spirit pran bal, pa gen vòl ki pou tounen Ayiti. Tout vòl bloke sou Ayiti. So men mwen ki te pati pou m al pran yon viza, avèk yon kariyonn nan men m ki gen 2 djin, 4 kalson, 4 mayo, m ap di nou bagay la jan l ye a. Epi men mwen ki pa ka tounen nan peyi m. So depi lò, nou bloke. Djaz la li menm antretan, yo vin di nou ke viza travay la pare, men se Santo Domingo pou n al fè l. Donk kisa nou oblije fè? Nou oblije ekri anbasad Ayiti a Sendomeng, paske nèg yo pa t gen viza pou yo antre Santo Domingo. Nou jwenn yon kontak avèk chanselye dominiken an. Chanselye dominiken an ba nou pèmi pandan 30 jou pou nou sejoune Santo Domingo pou nou antre legalman sou teritwa yo, pou nou vin pran viza nou, viza travay nou Santo Domingo. E lè nou rive Santo Domingo kounye a, yo ba nou viza yè. So yè, jodi a nou antre, nou vin Miami jodi a. Donk, kreyòl la, nou pa gen tan pou nou prepare fèt la. Menm si nou ta di, jodi a la, ke n ap antre Ayiti, mwen pa ka ba nou fèt tèt anba. Mwen pa ka ba nou fèt san òganizasyon. Pa gen vòl pou ankenn atis antre. Menm si nou menm nou ta deside n ap pase pa lawout, ann di pa egzanp nou ta pase, n ateri Okap, epi Okap n ap pran lawout pou nou antre, m pa ka fè Rutshelle antre. M pa ka fè Phyllisia Ross antre paske yo menm avèk sitiyasyon peyi a yo deja anile deja. Phyllisia anile, Rutshelle, bon, m pa menm ka di, m pa ka fòse atis yo rantre nan yon peyi kote ke menm mwen m pa gen kontwòl li. Nou konprann sa m ap di a timoun? So, premyèman m te pwomèt nou yon meni, nan meni sa te gen Scandy, te gen Phyllisia Ross, te gen Rutshelle. M potko fin anonse atis toujou paske m ap fè nou konnen kounye an mwen ka di nou sa, Oswald nòmalman t ap pase nan fèt la, Richard Cavé t ap antre vin chante avèk Rutshelle, e Oswald t ap chante avèk Rutshelle tou nan spektak la. Mwen menm mwen t ap chante a Rutshelle. E nan spektak sa a, vreman nou te pare pou ke nou ofri yon tout yon istwa kreyòl la, kòmanse depi nan konpa kreyòl rive jiska pèfòmans kreyòl la. Nou te gen Bimix Afriken, nou te genyen DJ HB, HB, HB Mix. te genyen DJ Robbie, te genyen DJ Taleb ki t ap nan fèt la. Nou te gen, yo, tout meni nou te pare. Men guys, nou pa kapab fè fèt la san òganizasyon. Menm si kreyòl la ta rantre demen maten, men nou p ap gen tan pou nou fè tout bagay. Si m ta montre nou, Ayino al montre moun yo braslè. Ouvè yon bwat, ouvè yon bwat just pou montre moun yo braslè, braslè ki pa, braslè ki te pare yo. So, guys, nou vreman, nou eseye ret tann, ret tann, ret tann. Nou eseye fè tout sa n kapab, men gon bagay ki depase nou. Sa se pati fèt la. Men kounye an gen pati konsyans lan tou. Gen pati konsyans lan tou. Se pa yon desanm ki menm jan avèk tout moun. Paske avèk tout desanm ke nou konn pase. Timoun, m ap di nou franchman. Kreyòl la abitye fete Channmas. Nou te konn fè fèt nou chak ane Channmas. E lè nou fete Channmas, se yon lè katouch pete Channmas epi nou di bon, nou p ap fete Channmas ankò. Nou te konn fete Plas Jeremi. Nou te konn fete Plas Senpyè. Epi answit nou fè bal anivèsè nou pou fanatik nou. Ok guys. So, Ouvè l? Non, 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 pa ouvè l, pa ouvè l, ann kite l. Wè, pa egzanp, wè sa yo? Tout sa yo se te preparatif pou fèt la. Wè, biyè yo pare deja. Sa yo se pou Timoun, m p ap ba nou manti, se tout yon istwa. Ok guys, ann retounen nan pati konsyans la. Imajine nou ke nou, a chak ane ensekirite a, you know, ap redwi, l ap redwi, l ap redwi kapasite pou nou genyen. Paske ban m di nou, m gon djaz pou tout moun, man. M gon djaz pou tout moun. M gon djaz gen tout fanatik. M gon djaz nan kanaval ki gen tout pèp la devan l, tout pèp la dèyè l, k ap monte, k ap chante, k ap fete. So, nou pa janm fete fèt nou. Se vre ke nou pa janm fè fèt la an pwovens. Se vre. Men, an menm tan tou, nou jwe pou tout moun. Nou jwe, nou jwe, nou te konn fè fèt nou Channmas, nou konn fè fèt nou Plas Jeremi, nou fè fèt nou, you know, Senpyè. E apre sa, nou fè bal anivèsè a. Men mentnan, timoun, m p ap ba nou manti, se tout moun ki vin nan fèt sa. Fè fèt la, se moun Laplèn k ap vini, vin nan fèt la. Se moun Lali, se moun k ap sot Kanapevè, se moun k ap soti Ba Dèlma, se moun k ap soti tout kote k ap vin nan fèt la. Kounye a, èske m ka ekspoze moun yo nan sa k gen la? Sa a se pati konsyans lan. Donk, tout jan, ane sa a, nou konprann ke gen yon rezon pou chak bagay. Donk, nou oblije anile fèt la. Mwen menm k ap pale avè nou la a, timoun, se premye fwa ke m genyen, konbyen tan m gen deyò? M gen 2 mwa deyò, timoun. M poko antre lakay mwen. Pa bliye m di nou mwen pati avèk on carry-on ki genyen 2 jean, 4 mayo, 4 slip, paske se aprè on mwa m fin fè Barbad la, se 2 jou m t al fè pou m te al pran viza pou m tounen lakay mwen. Ok guys. So, lè nou analize tout bagay sa, mwen vreman dezole pou mwen di nou djaz la p ap ka fete ane sa. Nou p ap fè fèt la, n ap postpone fèt la. Mwen pwomèt nou on lòt fèt nan de kondisyon pi byen, lè mwen konnen ke nou ap alèz pou nou fete avè m. Lè m konnen ke, you know, tout moun ap la. Nou konprann sa m ap di nou an, so, m te vle anonse nou sa ofisyèlman anvan menm ke nou just wè flyer a ki make e ke nou pwojte fèt la pou yon lòt lè. Mwen vreman dezole. E timoun, gen de bagay ke mwen pa di, gen de bagay ke mwen pa pale, se pa pale m pa ta pale, se pa di m pa ta di de bagay. Men nou konnen, m pa bezwen di nou anyen, nou konnen sa l ka angaje, ki sa l ka sisite. So, mwen vreman dezole, guys, m vreman dezole, I feel it. Se nou menm ki p ap fete pandan 19 an sa, e m p ap ba nou manti. Se pa de kòb m gentan pèdi. Se pa de bagay ki gentan fèt. M te gentan fè tikè pou tout djaz, pou tout atis ki t ap antre yo. Lajan sa yo pèdi. Paske dites-vous bien ke yo p ap remèt ou kòb la, men ou ka itilize tikè sa yon lòt lè. Donk, se pa yon lajan ke yo pral remèt ou. Nou te gentan achte dekorasyon pou Casino Royal la. Nou gentan kòmande braslè. Nou te gentan gen lajan maketing deyò. Nou te gentan genyen, you know, tout yon panopli e yon panopli de bagay ki te prepare pou fèt la, and I am so sorry, guys. Se pa kòb la m wè. Nou konn travay, n ap toujou jwenn lajan. Lajan se nou k fè l, se pa lajan k fè moun. Ou konprann? Donk sa se pa anyen li ye pou nou. Nou reziyen n konsa. But guys, mwen vreman dezole ke m pa ka ba nou fèt sa. E poukisa m pa fè l Florida? M pa fè l Florida paske se lakay mwen m fete. Kreyòl la se yon djaz ki fèt Ayiti, ki baze Ayiti. Se Ayiti ki ba nou tout sa nou ye, se Ayiti ki ban m non, se Ayiti ki ba nou tout sa nou genyen. E se poutèt sa m toujou di nou, mwen menm Ayiti, m ap dènye moun k ap kite Ayiti paske Ayiti ban m tout sa m genyen. Se Ayiti ki ban m pitit gason m yo. Se Ayiti, se Ayiti ki ban mwen atis ke m ye a. Mwen vin atis pou, pou, pou nou e nou k mete m atis. Se pa, e pa yon foli atis m te genyen epi, epi Bondye, epi m just pran m epi m vin la. Non, se nou ki ede m. Se nou ki, se nou ki renmen m, se nou ki avè m. E moun ki al lòt bò yo, se Ayiti nou te konn fete avè m anvan ke nou pati. Mentnan sitiyasyon peyi a mete nou lòt kote. E si te gen peyi tou, nou menm, e si nou te kapab tou, nou menm tou, nou t ap twò kontan rantre Ayiti vin fete. Paske se Ayiti k fèt la. E nou mèt tande tout sa n ap pale a, nou mèt tande tout djaz k ap mennen, tout atis k ap mennen, bullshit guys. Bri k ap fèt sou entènèt la paske depi Ayiti pa ouvè, pa gen endistri mizik ayisyèn. Sa se mwen k di l. Ti Joe Zenny k di sa. Tout djaz ap degaje yo lòt bò, n ap bay blag, n ap bay, n ap bat dlo pou n fè bè. Men biznis la se Ayiti li ye. Se Ayiti k bay letan. Se Ayiti k fè w mennen pou w al mennen w lòt kote. Nou konprann sa m vle di a? So, m pa ka, m pa wè menm menm ki pral fete yon lòt kote. Menm jan menm menm m pa wè menm menm ki pral viv yon lòt kote, ki pral abite yon lòt kote, ki pral voye pitit mwen yon lòt kote, ki pral, ki pral viv yon lòt kote. Sa k ap pase Ayiti a, li fè nou tout mal. Men se just, se yon gagòt ki genyen. Pèsòn moun pa konn kiyès. Tout moun ap di tout bagay, tout moun gen foli savan, tout moun konn tout bagay, tout moun ap akize tout moun, tout moun ap sal tout moun, tout moun nonmen non moun jan yo vle, tout moun fè sa yo vle. So, nou pa pale. Men sa fè nou tout atis mal. So, guys, m bloke deyò, tankou jan m di nou an. E m pral ba nou schedule djaz la. Aswè a m ap nan fèt T-Vice la, m ap pase kòm atis envite. M pral fete a T-Vice nan Blue Martini. Boston, le 23 desanm n ap Boston toujou. Le 24 desanm m ap Miami. And se tou. Le 28 m ap New York. E pi le 27 desanm pa kont nou gon sipriz. Petèt ke moun yo pral wè l sou entènèt, yo pral wè l lòt kote. Guys, m pap ba nou manti. M ap di nou sa men nou pa konn sa k anndan m pandan m ap di nou sa. Nou pa konn sa k anndan m. E se premye fwa gen de bagay k ap pase Ayiti ke m pa la, ke m pa a moun mwen yo, ke m pa, ke m pa nan lari a. Paske 23 desanm nan, 23 desanm nan se fèt tout raketè menn. Se fèt tout nèg ki pral fè bras. Se bal ki mete, se bal ki toujou fèt mwen chè dayè kote ke tout ti jèn se la yo vin bay mennaj yo kado desanm yo. E se se fèt, se fèt, se fèt tout moun menn, se fèt tout, tout lari a menn. 23 desanm nan depi m fin fè l, tout lari Petyonvil jwenn nan kòb la. 23 desanm nan lè m fin fè l, m ap pase devan legliz m pral bay moun kòb. Nan 24 m ap desann, nenpòt kote m wè yon moun chita, depi m wè moun nan ap mande, m ap lonje kòb nan pòch mwen m ba li. Paske se se sa Bondye ban m pou m bay. Bondye te nou nou te nou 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 fè Ti Djo pou Ti Djo te ba nou. Ok so li mande m anpil kouraj pou m anonse nou sa. Se premye fwa nan tout karyè m ke m ap ke m pap fete fèt djaz la, ke m pap ke m pap fete a fanatik mwen, a moun mwen, a pèp mwen. Nou konprann? So se premye fwa ke sa ap rive m. But fò m a menm de kouraj paske m konnen bon nan sa nou ye a la se nou tout ki ladann e nou tout m pa vle nou konprann ke jodi a pa egzanp gen bon zòn gen move zòn m pa vle nou konprann ke sa k ap fèt la la li afekte malere li pa afekte gran nèg oubyen ke l afekte tèl moun li pa afekte atis li pa nou tout ap soufri anndan nou tout ap manje. Mwen si e sèten ke Rutshelle a bèl mizik sa ke l gen a Richard l t ap twò kontan antre vin fè toune tout kote anndan peyi a. Mwen si e sèten ke Tony t ap, pa egzanp, gad sa k te rive Tony ane dènyè ki fè ke Tony pa vle rantre nan peyi a ankò. Li pa ka rantre. Paske se pa tèt li sèlman men li pa vle mete nou a risk. Nou konprann? Paske fèt se bagay ki dwòl. Fèt se bagay ki kote moun ap sot tout kote, moun nan ap antre a lakay li a nenpòt ki lè, al dèyè plezi a paske sa moun yo pa konprann nan, se ke plezi a se pa kòb la. Plezi a se psikolojikman se sèl sa moun nan genyen pou l soti tèt li, pou l rale yon souf, pou l di, Ouf, ok, m on lòt kote m ap tande yon lòt bagay. Nou konprann? Li jwe yon gwo wòl psikolojik nan tèt tout moun. So guys, m pa vle pale anpil, m pa vle pèdi mo, m pa vle di twòp pou m di de bagay ki deranje, ni pou m di de bagay ki pa fè moun plezi, paske nou konnen pral gen koupe lage, etc. M ap kite live sa a. M pral poste flyer a guys. M pral a menm de kouraj pou m poste flyer a. So, m ap mande nou menm fanatik pou nou defann mwen silvouplè si nou ta wè ke gen de moun ki fè koupe lage a epi y ap joure paske gen de bagay yo pran ke nou konn kijan koupe lage a ye. Moun pral entèprete sa m di oubyen pran yon ti bout nan sa m di a epi yo pral mal entèprete. Tanpri defann mwen. Paske m pa la. M deyò. So guys, m renmen nou anpil. E mèsi, mèsi pou tout sa nou bay kreyòl la. Ce n'est que partie remise. Nou konnen m toujou gen 2 fèt, pa vre? Se 2 fèt mwen gen lane. Nou gen anivèsè Ti Joe ki toujou fèt chak 31 me, oubyen chak dimanch fèt dè mè, jou fèt dè mè la, e nou genyen 23 desanm nan. So, so far n ap gade me. M renmen nou anpil, m ap eseye kenbe menm line up la pou nou. E fò m di nou ke nan tout atis ki cancel yo, sèl atis ki pat cancel se te Kenny. Kenny di m jiskaprezan, Joe, si w ap fè 23 a nou avè w. Mwen menm m avè w. Depi w ka asire m ke m ap rive Pòtoprens, depi w ka asire m ke w ap gen vòl pou rantre Pòtoprens, e timoun pako gen vòl. M pa ka pran Kenny, m voye l vin nenpòt kijan Pòtoprens. Nou konprann sa m ap di nou, paske sa se yon responsablite l ye. So, si te gen vòl Okap Pòtoprens, la, lè sa m ta ka pran, you know, kouraj mwen a de men m al pran Kenny, men menm mwen t ap monte avyon an m al pran Kenny pou mwen menm mwen rantre avèk Kenny. Nou konprann? E m apresye sa anpil, Kenny kite premye konsè Pòtoprens lan pou nou. Mwen vle ke nou konn sa. Ok? Li te kite l pou 23 desanm nan paske se yon fèt ke m ta pral remèt Kenny. Nou konprann? Tony pa la, m te di ke ane sa, chak ane m toujou remèt Tony anivèsè 23 desanm nan paske nou toujou share li ansanm. Ane sa se Kenny m ta pral remèt li paske mwen panse ke Kenny merite l kòm jèn atis ki goumen pou l rive kote l ye a. Mwen panse ke fèt sa se te fèt Rutshelle paske Rutshelle merite sa. M panse ke Skendy, m ap tou di sa, youn nan rezon ki fè m te pran Skendy se paske nou tout te panse ke m gen pwoblèm a Skendy. Malgre tout sa k te di sou entènèt, tout sa Skendy te di avèk Pass lè yo te fè live yo a, mwen pa t janm reponn paske m toujou di m p ap janm reponn yon atis parèy mwen. So pou m te montre nou kijan m ka chanje tout bagay, mwen menm mwen pran kouraj mwen a de men, se mwen ki te rele Skendy nan telefòn, epi m di Skendy, yo, ou konn sa k pase, sa ap fè m plezi si ane sa nan 23 desanm nan, se ou menm ki alonè tou. Nou konprann guys? So m ta pral ba nou yon fèt tèt chaje, menm jan m abitye ba nou l, e n ap kontinye ba nou l menm jan, ok? 23 desanm rèd rèd, dat nou ap rete rèd rèd, 31 me toujou rèd rèd. So guys, mèsi anpil, mèsi. M pral poste flyer a, m pral pran kouraj mwen a de men pou m poste flyer a. But m ap di nou ke o non de tout sa m sot eksplike yo la, fèt la pa ka fèt. Ok guys, mèsi anpil, m renmen nou anpil, much love. Ay nou ap salye moun yo. Much love. Rèd, rèd, rèd. Rèd, rèd. Rèd, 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 mèt la. Rèd, rèd, rèd. That's it. Ok guys, m renmen nou anpil. Ok guys, mèsi anpil, à la prochaine.